Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Si se maten m di w bonjou, si se aprè midi, mwen di w bonswa. E ou sou chanèl Ayisyen chèche konesans e biblik la. E n ap mande w tanpri pataje videyo sa, like li, kòmante anba l pou nou kab jwenn plis posiblite pou nou kapab pote plis enfòmasyon pou ou. E tèm nou jodi an, e kòm nou konnen nou te gen yon tèm deja nou t ap debat, nou poko fini avèk li, se ladan ke nou kontinye e ki se tèm idantite laras Izrayèl e laras nwa. Jodi a nou vini sou fowòm nan, non sèlman pou nou pale w de ras Izrayèl la, ras nwa, men nou vin pale w de Ayisyen, de Ayiti dabò. E jeneralman nou vini pou nou di w ke Ayiti li fè pati dirèkteman de pèp Izrayèl la ke n ap pale de li an. Paske nan videyo ki te pase yo, nou te touche kèk pwen. Men jodi a, nou vin pale w de Ayiti menm. Ok, jis avan nou kòmanse, jodi a nou gen pou nou wè avèk ou e nan 1 Kwonik, 1 Kwonik 29, vèsè 1 a 4, nou gen 1 Wa 9, vèsè 26 a 27, 28, nou gen 1 Wa 10, vèsè 22, nou gen 2 Kwonik 20, vèsè 35 rive jis 46, nou gen 2 Esdras 13, e vèsè 1 jis a 41, nou gen Jenèz 10, vèsè 25, 29, 30, nou gen Jenèz 12, vèsè 7 a 9. Tout sa yo pou nou wè avèk pasyans e swiv avèk atansyon pou kapab tande sa nou gen pou nou di w la yo. E nou pa vin pale w selon de nou menm, men nou vin pale avèk ou selon de Labib. E nou ka fè yon ti kout istwa tou, istorik, konprann, pou nou kapab avanse konesans ou pi prè de sa n ap di w yo. Men jeneralman, nou p ap fè yon pa, n ap toujou rete nan Bib la. Ok! Mes frères et sœurs, nou pati. Nan 1 Kwonik 29, vèsè 1 avèk 4 la, men ki sa l di. Li di, Lèfini, David pale ak tout moun ki te sanble la yo. Li di yo konsa, Salomon, pitit gason m lan, se li menm Bondye chwazi. Men li jenn anpil, li pa gen eksperyans travay la. Anpil, paske se pa yon kay pou moun li pral bati, men yon tanp pou Bondye Senyè a. Nan vèsè 2, Mwen fè sa m te kapab pou m te pare materyo pou tanp lan. Lò, ajan, kwiv, fè, bwa, bèl pyè onik, bèl pyè pou sèvi ganiti, pyè malachit ak tout kalite lòt koulè. Tout kalite bèl pyè koute chè ak mab an kantite. Vèsè 3, Men, pou mete sou tout sa mwen pare pou kay n ap mete apa pou Senyè a. A. Mwen pran lò ak ajan mwen te genyen, mwen bay tout, paske mwen renmen kay Bondye a anpil. Vèsè 4. 100.000 kilo bon lò ki soti nan peyi Ofi. Mete aksan sou pwen sa. 100.000 kilo bon lò ki soti nan peyi Ofi. Toutalè nou gen pou n al dekòtike vèsè sa a. Ak 230 kilo bon ajan pou dekore miray tanp lan. Bon, nan espas sa a, mezanmi, se la nou rete. Se la nou rete. Bon, nou wè kote vèsè a l ap pale nou de David, de wa David ak wa Salomon. E la, mezanmi, nan 1 Kwonik 2 avèk 4 la, nou wè David te voye chèche lò nan men Kananeyen yo. Li te voye chèche, eskiz mwa, li te voye chèche lò sa yo nan men Kananeyen yo. Yo te ba li 330, yo te ba li 3000 kalan lò. An jeneral, yo te ba l 3000 kalan lò. Lò sa yo, se te nan peyi yo rele Ofi a yo te soti. Lò sa yo te soti yon kote yo rele Ofi. Ofi sa a y ap pale de li a, se nan yon zile nan Amerik la li plase. Toutalè nou pral wè nan ki peyi Ofir la li ye. Paske yo pral pale de li pi devan. Men, avan nou rive la, nou gen toujou, nou pral fè yon koudèy nan 1 Wa 9 vèsè 26 la. 1 Wa 9 vèsè 26. Ok. Nan 1 Wa 9. Nan 1 Wa 9 vèsè 26 la, men kisa li di. Ok. La li di, ok, vèsè 3, vèsè 6, 26, jis la konsa, men 20, men vèsè 20 la, ok, nou pral jwenn 26 la, men 22, men 25, 25, men 26. Ok, se vèsè 26. Wi, men ki sa l di? Li di ke tanp lan sèvi pou sa yo te bati l la. Tanp la se, li di, eskize m, nan vèsè 26 la, men sa, nan vèsè 26 la, li di, Wa Salomon te bati yon bann gwo Elat bò lanmè Wouj la. Jodi a, kè m kontan anpil pou m ka fè rapwòch sa yo avèk nou. Paske se vre, yon moun gen dwa li Bib lan, men se pa pwen sa yo ke l touche. Konprann? Yon moun gen dwa pataje yon seri de vèsè avè w ki trè enpòtan, men sa yo, yo enpòtan osi. Se bagay ki ka ede w konnen idantite w, konnen ki kote ou soti. Se bagay ki ka ede nou konnen ki sa k pemèt ke nou nan jan de soufrans sa yo jounen jodi a. E se pa yon soufrans ke yon moun ka parèt voup, li chanje l. Se pa yon soufrans tou yon moun ka di demen l pral chanje l. Men se yon soufrans ki ka chanje pa lapriyè, dèke nou rekonèt kiyès nou ye, dèke nou rekonèt Senyè nou an, Bondye kreyatè a, la a nou pral kòmanse pa delivre anba sitiyasyon ke nou ye a. Sa vle di ke nou la nou wè ke gen yon pwofesi k ap akonpli sou tèt nou. Paske menm jan avèk, menm jan kote Bondye t ap poze sèvitè a de kesyon lè l te wè zosman yo, li te poze l kesyon, li te di l zosman sa yo ou wè la, èske ou kwè ke yo ka gen lespri ankò? Konprann ke yo ka vivan ankò. Men sèvitè a te di, m kwè nan Danyèl, n ap pale de Danyèl ki te di, Senyè a, kòm ou menm, kòm ou menm ou di, kòm se ou ki Senyè a, si se volonte w, yo kapab genyen souf ankò, yo kapab gen vyann sou yo ankò. Men nou rive nan yon sitiyasyon la, kote tout Ayisyen ap di, bon, nou fini. La a pa gen lechwa ankò, nou fini nèt. Paske y ap di ka nou nan denyè etap la la kounye a. Ou toujou tande Ayisyen yo ap di ke la a pa gen oken peyi ki nan nivo nou, paske nou pi ba. Ebyen oke. Kote nan vèsè a li di konsa, Wa Salomon te bati yon bann gwo batiman lavil e lavil Edsyon Edsyon-Jebè, ki te toupre Elat, bò Lamè Wouj la, nan pòsyon ki te pou Edon an. Oke. Nou toujou ap pale w de wa Salomon. La a, yo fè nou konnen ke wa Salomon li menm, li te bati yon seri de bato. Li te bati anpil bato bò nan zòn kote e nan tou prè lamè wouj la. Bato sa yo te kite Edzayèl nan yon pò ki rele Edzyonjelè, ki te tou prè Lamè Wouj la. Ki te tou prè Lamè Wouj la. Kote bato sa yo, yo t ap prale? Se yon bèl kesyon pou nou ta poze. Ebyen, touswit nou pral di w kote bato sa yo, yo t ap file. Nan vèsè 27, nou nan, n ap li nan vèsè 27 la, toujou nan 1 Wa 9 la. Nou te li 26, nou pral li 27 pou ou. Men sa l di nan 27, li di konsa, Wa Iram, wa Iram te voye kèk moun peyi l ki te bon mare pou sèvi ansanm ak moun Salomon yo sou batiman yo. Tande! La a, yo pale w de wa Iram. Kòmsi Iram nan te genyen sèvitè l yo, sèvant li yo, ki te fò anpil nan maren, ki te bon anpil nan sa yo rele maren an, pou moun ki konnen, moun k ap vwayaje sou lamè yo, bagay sa yo. Ebyen la, kote Iram te voye anpil, anpil nan sèvant li, nan sèvant li yo, avèk Salomon. La a, Iram se te wa Fil la. Iram se te wa Fil la. Mesye sa yo te, mesye sa yo, se te moun ki te gentan genyen bon konesans planèt la, yo te gentan kite zòn ke nou rele Mwayen Noryan an. Mezanmi, se bagay ki trè enpòtan wi, dè ke ou konn fè rechèch, dè ke w ap chèche konnen yon seri de bagay. Gen anpil moun, lè yo tande ke w ap pataje yon seri de sekrè ki genyen nan Bib la ke yo pa konnen, pa rapò avèk konesans yo genyen twòp, pa rapò avèk fò yo twò fò, yo konprann ke Olye yo chèche konprann sa w ap di an, se moute yo moute, swadizan si se live ou fè, yo moute anba live ou, y ap joure w. Si se yon videyo swadizan w lage sou yon chanèl YouTube, yo desann anba chanèl YouTube la, yo oblije ap joure w. Olye ke yo menm y al chèche konnen yon seri de bagay ki ap bon pou yo, ki ap ede yo soti nan yon seri de sitiyasyon, sitou nan sa ke n ap travèse la. Jodi an m konprann ke nou, pèp ayisyen, nou bokou nan sa n ap pase la. E ou pa ka kritike m paske m bokou nan sa m ap pase la, m pa ka kritike w paske w bokou nan sa w ap pase la, men men m ka kritike w dèke w pa ka pran konsyans, dèke w p ap janm pran konsyans, paske se nan pa pran konsyans ki mennen nou la. Si ke nou te rekonèt Bondye nou an depi avan lè li t ap fè yon seri de sakrifis pou nou, jodi a nou pa t ap janm la. Men nou fè, paske nou fè pati de pèp Izrayèl, nou menm Ayisyen, nou anndan pèp Izrayèl, nou absòbe koutim pèp Izrayèl yo nan sèvi zidòl, nou absòbe koutim pèp Izrayèl yo nan di mo vye, nan fè vye bagay sal ki kont Bondye, ki kont lalwa Bondye an, e nou vin ap peye sa, paske Labib fè w konnen dèke w fè yon bagay w ap peye l de pitit an pitit. Jodi an nou pa vle fè anpil tan men n ap detaye avèk ou mòso pa mòso de ki ras nou ye, de ki ras nou fèt. Se pa bon nou pi bon men nou pran tan nou. Bon pou m pa di m pèdi tan, men m pran tan m, m bay tan m pou m chèche yon seri de bagay, pou m chèche konnen. Sa vle di ke lè w tande yon moun ap pale avan ke w swadizan w kritike l oubyen ke w felisite l tou, paske w gen dwa fin felisite yon moun e aprè w ap rann kont ke w te mal felisite l. Nan sans sa a ou oblije chèche konnen sa l ap di yo. Sitou m ap chita la a avèk nou, m ap pataje vèsè avè nou. Se vèsè m ap pataje avèk nou. Pou nou pa bliye de sa n ap pale yo, e nou prale byen rapid. Ok. La li di ke nèg sa yo se te nèg ki te gentan gen bon konesans sou planèt yo la. Yo te gentan kite zòn ki rele Mwayen Oryan an. Nou konn tande pale de moun k ap pale de Mwayen Oryan yo. Nou konn tande pale de zòn sa yo nan Amerik la. Ok. A Podia deja Yo te yo kite Mwayen Oryan. Yo te deja kite zòn sa yo. Yo te kite Lafrik. Yo te pase tout zòn Afrik yo. Afrik di Nò deja. Yo te vizite Lèzamerik deja. Sa vle di moun sa yo te gentan ale nan zòn sa yo deja. An palan de moun wa Iram te voye bay wa Salomon pou yo te fè trajè yo, pou yo te fè vwayaj sa yo. Moun sa yo se son de moun ki te gentan fè otou de lamerik la deja. Yo gentan konn tout kote nan Amerik la. Ou konnen byen ke Ayiti fè pati, nou fè pati de lamerik la mezanmi. Nou konnen. La n ap pale w de wa Salomon. La n ap pale w de yon gwo gwo bagay la. N ap pale w de yon gwo bagay. Enben, ou pralè toutalè ou pral wè ke wa Salomon menm te vizite sòl Dayiti a. Avan ke l pa t egziste ankò. Konprann? Bagay si ou vle ki ka fè kè w kontan. Wa Salomon. Enben, ou pralè ou pral wè ke tè Dayiti a se yon tè ki apatyen avèk pèp Bondye. Ou konprann? Pou m pa di w Ayiti se, li fè pati de pèp ebre a menm. Ayiti se yon pòsyon tè pou David. Pou David. Ok, n ap kontinye. Wi, yo te fè tout Afrik di Nò deja, yo te vizite tout Lamerik la deja, yo te fè tout Lafrik la deja. Yo te gen konesans prèske de tout tè ki te sou planèt la, mezanmi. Poukisa yo te gentan vwayaje ladan yo deja? Yon bèl kesyon. Yo te gentan vwayaje ladan yo deja pa bato. Se sa k fè ke repons la se paske yo te konn vwayaje sou bato deja nan tout zòn sa yo avèk ansyen wa yo. Se sa k fè yo menm yo gentan vin konnen, yo gentan konn tout kote sa yo. Kounye a, piske wa Iram tande, li okouran ke Salomon konstwi navi sa yo, li konstwi bato sa yo pou l vwayaje, se sa k fè li menm, li voye moun ki te gentan gen eksperyans sa yo vin jwenn Salomon pou yo kapab fè vwayaj yo ankò. Ok, mezanmi, n ap li vèsè 28 la pou nou. Nan vèsè 28 la, men ki sa l di. Vèsè 28. Èske m te gentan fin li vèsè 27 la? Nan vèsè 27 la, m te kanpe nan yon pwen ki te di, apre m te di, wa Iram te voye kèk moun peyi l ki te bon maren pou sèvi ansanm ak moun Salomon yo sou batiman yo. Oke. Kounye a, n ap li vèsè 28 la. Men ki sa l di. Yo vwayaje, yo vwayaje rive peyi Ofir ankò. Pa bliye, nou te gentan wè peyi Ofir lan anlè a deja. Kounye a, nou retounen ankò, nou vin montre w yo vwayaje, mezanmi. Li di ke yo vwayaje rive nan peyi Ofir la. Se nan peyi Ofir la menm ke yo te bezwen vini. Se nan peyi Ofir la yo te bezwen rive. Yo fè yon pakèt pakou sou bato pou yo pase nan tout Afrik la nèt. Y ap fè eskal tout kote. Se yon vwayaj ki dire 3 zan. 1 an 6 mwa ale, 1 an 6 mwa pou retounen. Se rete se sou lamè. E dèfwa yo kote yo fè eskal yo se an Afrik. Yo fè eskal yo plizyè kote an Afrik. Lè yo rive yo fè eskal. Si gen yon moun ki fatige, si gen yon moun ki malad pou yo ba l swen, si manje yo fini pou y achte manje, ou konprann, e sa k fè ke y ap fè eskal. Y ap fè eskal pou jiskaske yo rive kote yo bezwen an, ki se peyi Ofir la. A wi! Yo vwayaje rive nan peyi Ofir, kote y al chèche 16 tonn lò pote bay Salomon. Tande? Yo vwayaje, yo vwayaje, yo rive nan peyi Ofir la, kote y al chache 16 tonn bon lò pou retounen bay wa Salomon. Nou li vèsè 28 la pou ou. Kounye a nou pral eseye detaye l pou ou. Paske nou bay tan nou pou Bondye fè ke nou jwenn yon posibilite pou nou kapab esplike w chak grenn vèsè yo, youn pa youn. Nevi ke Salomon te bati a, se pou t ale nan yon tè ke yo rele Ofir, pou yo t al chèche lò. Men kisa yo te, men kisa, alò, yo te, ki, yo, yo, men kisa yo te fè, e ki wout yo te pran. Men kisa yo te fè, e men ki wout yo te pran. Yo desann lamè Wouj la. Ou tande? Yo desann, yo pase lamè Wouj. Apre, yo vire, yo vire kote ki rele Mòn de Lafrik la. Y al desann nan Lafrik de Ès. Y al desann nan Afrik de Ès. M regrèt sa paske m poko gen posiblite, men si m te gen yon, si m te gen yon machin laptop, E pou m te kab moutre nou kat jewografi a, imaj de sa m ap pale a, li t ap ankò pi bon toujou. E n ap priye Bondye, e pou nou vin gen mwayen, tout bagay nou nan men nou, lè n ap fè videyo sa yo, pou nou kapab moutre w tout kote n ap pale w yo, pou nou ka moutre w kat jewografi an, e pou nou moutre w tou tout kote ke moun yo, yo fè eskal yo, vwayajè yo, yo te fè eskal yo, sitou sou zòn Afrik la. Wi, yo vire. Yo desann nan Afrik Ès la. Nan, nou trase, nan kad jewografi a, nou trase tout kote yo pase a. Nou trase tout kote yo pase yo nèt nan kat jewografi a. Ou menm lè w pran kat jewografi a tou, daprè sa m ap di w la yo, si w vle, ou ka ale sou nèt kèlkonk, ou rale kat jewografi a, mezanmi. Epi kounye a la, w ap wè tout kote m ap di w yo, tout kote ke yo pase yo. Wi, lè yo pase nan Afrik Ès la, e tout tan y ap desann, y ap fè eskal. Pou jiskaske yo rive anba Lafrik di Sid. Pou jiskaske yo rive nan anba nan Afrik di Sid. Sa se kat jewografi a k ap ba ou l. Ou konprann? Lè nou fin li vèsè a pou ou, kounye a nou menm nou pran kat jewografi an, nou trase l, epi kounye a pou nou ba w enfòmasyon sa yo. Men, lè w pran kat jewografi a, m di w, w ap wè tout kote n ap di w yo. Oke? Kounye a, la yo rive jis, yo desann jis anba, nan Lafrik di Sid la. Pou yo, poukisa yo fè eskal yo? M te di nou sa, poukisa yo fè eskal sa yo? Yo jis fè eskal yo, se lè yo gen yon nesesite, lè yo gen yon bezwen. Konprann? E pou yo kapab rezoud pwoblèm nan, epi pou yo kapab kontinye wout ke yo gen pou yo fè yo. Men tout tan sa yo lè yo rete se anndan Lafrik la yo fè l. Se chak kote sa yo, yo gen yon koloni ki rete. Lè m di w koloni an, sa vle di w lè yo rete ap fè eskal, yo fonksyone nan zòn kote yo rete yo, konprann, se la yo gen dwa gentan peple, yo gen dwa gentan miltipliye. Apati de la w ap wè kòmsi, kòman ras, branch pèp Izrayèl la kòmanse miltipliye, kòman li kòmanse peple, sitou anndan Lafrik. La yo, yo rete yo, yo gen kèk moun ki rete. E chak moun ki rete yo, souple, si gen 5 moun ki rete, yo ap vin miltipliye, y ap vin 20, y ap vin 30, y ap vin 40, e sa w tande a, ras la ap grandi. Ras la ap grandi, l ap vin plis toujou. E kounye a la menm, kounye a la menm, e lè yo rive nan Afrik di Sid, yo vire moute ankò, yo vire moute nan Afrik de Lwès la. Yo tounen, yo moute nan Afrik de Lwès. Anndan Lamerik. Ok, lè yo moute nan Afrik de Lwès la, eskize m, jiskaske yo travèse lamè Atlantik la. Yo travèse lamè Atlantik. Anndan Lamerik di Sid. Ok, yo rive, yo pase, yo rive sou Brazil, Kolonbi. Kounye a la, tou, tout pakou sa yo, pou yo vire tonbe anndan Ayiti. Ayiti. Kounye a la nèg yo vin tonbe sou Ayiti. Yo fin fè tout pakou sa yo nèt. Yo pase anndan Brazil, yo tonbe pa Kolonbi. Kounye a la yo vin tonbe sou tè Dayiti a, sou sòl Dayiti a. Bon! Se tout sa yo nou bezwen trete avè w. A chak fwa nou touche pwen Ayiti yo, fòk ou met gwo aksan sou yo antanke Ayisyen k ap chèche idantite w. Lè ke yo di nou se nèg, nou soti an Afrik, men se pa rete konsa nou sot tonbe an Afrik bip. Se de Izrayèl an Afrik e Ayiti. E sa k pi grav la, an Izrayèl dirèk e an Ayiti. Gen yon kantite ki fè pakou sa yo, ras la ki peple ki fè pakou sa yo ki desann Ayiti. E anplis, pa rapò avèk vwayaj dirèk de Wa Salomon avèk Ayiti an, gen yon lòt gwoup ki vini dirèkteman. Kounye a la menm, e se la ke nou pral jwenn tè ke yo rele Ophir la. Tè yo rele Ophir la se anndan Ayiti menm, menm li ye. Se Ayiti ke ki kòmsi ke yo rele ou jwenn espas ke yo rele Ophir la. La nou wè ke lò ke Salomon te voye chèche a, se Ayiti menm bon lò a soti. Jiskaprezan, sa bagay ki fèt Ayiti yo, ki donnen Ayiti yo, ke nou jwenn sou tè Dayiti yo, yo orijinal pase menm Lafrans ki gen yon seri de bagay, yon seri de pwodui tou. W ap pran, w ap pran yon seri de bagay tankou yon bagay yo fè pafen an. Vetivè, w ap jwenn yon seri de, yon seri de bon lalwa, yon seri de bon bagay ke ou jwenn Ayiti. Se pa angrè yo tire ladan yo. Se bagay natirèl yo ye. A pati de la ke yo pran bon lò ke yo te vin chèche a, se te yon misyon. Ou konprann? E Ok. Yo kite Ayiti. Lè yo fini, yo kite Ayiti, yo repati, yo repati pou yo retravèse lamè Atlantik la, pou yo tounen ann Izrayèl. Yo retravèse lamè Atlantik la pou yo antre anndan Izrayèl. Men, pou yo antre, men ki wout yo fè pou yo retounen ann Izrayèl ankò. Kounye a, men ki wout yo fè. Yo antre omilye Espay avèk Morako. Se yon ti espas, Morako a se yon ti espas ki anndan Espay, ki omilye, eskize m wi, yo antre nan yon ti espas e antre Espay avèk Morako. Ti espay, ti espas sa a yon kote yo rele bon ki se an anglè daprè rechèch m jwenn nan li menm se an anglè yo ekri l yo pa chanje li ki rele The Straits of your Bow. The Straits of your Bow. Se nan yon ti espas konsa ke yo pase. Ti zòn sa. The Straits of your Bow Floor. Eskize m. M pa t fin bay tout non an. Ok. Men konbyen tan trajè sa a te dire. Ok. Nou pral di w konbyen tan trajè sa a te dire. Men pa gen lòt kote ke nou pral jwenn ni toujou. Nou pral jwenn ni anndan Bib la. Se pa, se rezon sa a ki fè ke pinga w rete konsa, ke w ap tande nou, men ou pa al fè rechèch. Dabò se Bib la k pou di w èske n ap di w verite. Nou pral tounen anndan Bib la pou nou ka di w konbyen tan nèg yo te fè nan pakou sa yo t ap fè a. Lè w rive nan 1 Wa 10 lan, vèsè 22, nan 1 Wa 10, vèsè 22, 1 Wa 10, vèsè 22, men kisa l di. Li te gen kantite batiman pa l ki t ap vwayaje toupatou sou lamè ansanm ak batiman Iram yo. Sa vle di ke wa Salomon te gen yon kantite batiman pa l ki t ap vwayaje toupatou sou lamè a ansanm ak batiman Iram yo tou. Chak twazan, batiman yo tounen, yo pote lò, yo pote lò, ajan, kòn, elefan, pan ak makak. Lè yo vini, yo pote bagay sa yo retounen. Sa vle di ke se te yon, m te kab di w, se te yon pakou nèg yo te toujou ap fè. Men pakou sa te konn ap dire twazan. Chak twazan ke yo fè l. Chak twazan, se pa di w twazan pase, yo fè l epi yo vini, yo chita, yo tann twazan vini ankò. Men chak twazan, se paske lè yo pran 1 an edmi pou yo ale, kounye a 1 an edmi pou yo tounen, twazan an pase. Kounye a, nan kèlke jou ankò, lè yo redemare ankò, li vini ankò, on lòt twazan ankò. Se sa k fè ke yo di, chak twazan nèg yo fè pakou sa yo. N ap kontinye. Wi. Nevi sa, nevi Salomon te fè a, yo retounen chak twazan. Se trajè ki te konn fèt tout tan Salomon, tout toutan. Salomon te kite yon nevi a Tachis. Sa vle di, wa Salomon menm, nan nevi li yo li te konstwi yo, nan bato yo, li te kite youn an Tachis. Tachis la, Tachis la, Tachis la, se an Espay. Se yon kote an Espay li ye. Ou tande? Tachis la, se yon kote an Espay li ye. Ok? E nou wè chak kote yo fè, chak kote yo fè. Kounye a la a menm, nou pral fè yon ti kout listwa. M te di nou sa. Pase fòk nou konprann bagay yo. Kristòf Kolon tou, lè l te antre ann Ayiti, lè l te antre ann Ayiti, anpil koloni, li te kite anpil koloni tou. E Kristòf Kolon tou. Men kounye a nou te gentan, se sa k fè nou pral wè ke nou se yon pèp melanj. Nou se yon pèp melanj. Wa Salomon te vini, li kite yon koloni. Premye pèp ki te sou tè a. Sa moun yo pa t konprann ki pèp yo ye an, lè yo vini yo te di yo te jwenn yon seri de moun po wouj, nou te tande bagay sa yo, men se pa janm po wouj vre, paske nèg yo, yo pa vle nou konnen bon istwa nou an, yo kache l, se jis pou nou pa konnen nou, pou nou pa janm konnen ki idantite nou, paske premye bagay yo te fè lè yo te vin jwenn moun sa yo, yo te tiye yo, yo te fè yo travay di pou yo te ka tiye yo tout, pou yo te ka detwi yo. An palan de kolon, Christophe Colomb, lè moun sa yo te vini, se moun, se endyen yo. Apati de la ou deja wè y ap ba w manti paske yo pa t vle pou ras sa a kontinye pleple sou tè a. Pase tè sa a se yon tè espesyal li te ye pou Salomon. Eritaj David la. Kounye a la menm, Kristòf Kolon tou, lè l vini, li kite yon kantite koloni tou. Paske rezon k fè y ap nèg y ap kite koloni sa yo, se pou yo lè pou lè y ap retounen. Kòmsi yo te deja sou tè a deja. Gen yon preparasyon k ap fèt tann yo tou, lè yo vini. Ou konprann? E kolon, Kristòf Kolon tou, li kite koloni nan, se pa pou lòt anyen, se pou sa yo. Ou konprann? Ebyen, n ap kontinye pou nou, n ap avanse. Kote, men lè yo kite, lè yo kite 5, lè yo, ok, wi, se sa m t ap di nou talè a. A chak fwa yo kite 5, yo miltipliye. Sa se yon fason pèp Izrayèl la te miltipliye plis. Ou tande? Chak kote yo kite 5 moun, yo vin miltipliye. 30, 40, 50, 60, paske y ap pleple. Nan fason sa a, kòmsi pèp Izrayèl la te vin pleple plis. Li te vin miltipliye latè plis. Chak kote l pase yo. Ou wè la. Ok. Bon. Kounye a yon lòt bagay n ap poze tèt nou, yon lòt kesyon. Èske lòt wa yo te konn vizite Ayiti tou? Kounye a la, si nou bezwen konnen, ann kontinye li nan Bib la, paske se Bib la pou ban nou verite a. Ban m bwè ti dlo mezanmi, eskize m wi. Eskize m. Se Bib la ki kapab ba nou laverite a. M te di nou ke nou pa fè wonn pòt, ke se nan Bib la n ap rete. Jis ou menm si w pa chwazi konprann, ou gen dwa pa chwazi konprann sa n ap di an, men nou, n ap byen esplike w. N ap fè efò pou nou ka byen esplike w. Dekwa, apati de la pou kapab resezi w. Pou kapab resezi w. Si w te tande yon moun di sa, mwen menm m vin di w sa, petèt pral gen yon lòt moun ki pral di w sa, pran konsyans. Ann chanje faz, ann chanje taktik, ann rejwenn Bondye pou nou wè èske nou pa ka delivre nan sa nou ye, nan sitiyasyon nou ye a, èske peyi a pa ka delivre, paske lè nou kòmanse pran konsyans, nou kòmanse mande Bondye padon, Bondye ap vini, l ap pote yon solisyon. Ann kontinye. Kounye a kote nou prale? Nou pral nan 2 Kwonik 26, eskize m, 2 Kwonik 20, vèsè 36. Nou pral tounen nan 2 Kwonik 20, vèsè 36. 2 Kwonik. Ok, 2 Kwonik 20, vèsè 36. Nou bezwen make l. Nou bezwen make l, vèsè 36. Ok. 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 Nan vèsè 36. Men ki sa l di nan 2 Kwonik 20, vèsè 36 la. Li di konsa, Yo mete ansanm, yo fè anpil gwo batiman nan pò lavil Edzonjebè a, pou al fè trafik sou lanmè jouk nan peyi Tasis. M kwè nou tande sa yo di an. Yo mete ansanm. Yo mete ansanm. M ap reli vèsè a pou nou. Yo mete ansanm. Yo fè anpil gwo batiman nan pò lavil Etzyonjebè a pou al fè trafik sou lanmè jouk nan peyi Tasis. Se pa te sèlman wa Salomon. Se pa t sèlman wa Salomon, mezanmi, men se te yon gwoup wa. Se te yon gwoup wa ki te konn fè pakou a. Paske y ap chèche de bagay, de ajan, de lò, bijou, bagay presye ki koute chè pou yo kapab sèvi, pou yo fè travay Bondye. Se nan sans sa k fè, se te plizyè wa ki te konn fè pakou sa yo. Apati de la ke nou pral wè ke se pa sèlman wa Salomon. Se pa sèlman wa Salomon ki te fè sa. Nou pral li, wi, nou li vèsè 36, wi. N ap li vèsè, paske fò nou fè yon bon ti rale sou li, pou nou kapab esplike w pi byen toujou. E, n ap li avan, la a nou gen pou nou li anpil vèsè. Ok? La a n ap li anpil vèsè jiskaske nou rive nan vèsè 46. N ap li de vèsè 36, de vèsè 35 a 46 nan 2 Kwonik 20 an. Nan 2 Kwonik 20 an. N ap li de vèsè 35 jis rive nan 46 pou nou ka fè w konprann sa nou vle di an. Ok, men ki sa l li, men ki sa l di. Men ki kesyon k mennen nou la wi, kesyon k mennen nou la, nou vle pou nou konnen èske se te menm, se te sèlman wa Salomon ki te konn pakou, ki te konn trajè vin Ayiti a. Kounye a la nan vèsè 35 la men sa l di, Yon lè, Jozafa wa peyi Jida a te pase kontra ak Okozyas, wa peyi Izrayèl la, ki te fè anpil bagay ki te mal devan Senyè a. Vèsè 36 ki di, Yo mete ansanm, yo fè anpil gwo batiman nan pò lavil Ezyonjebè a pou al fè trafik sou lanmè jouk nan peyi Tasis. Vèsè 37, Men, Elyezè, pitit gason Dodava a, moun lavil Marecha a, te avèti Jozafa, li te di l, li te di l. Paske ou te mete tèt ou ak Okozyas, Senyè a pral kraze sa ou te bati a. Ha, la a gon lòt bagay. Li di l paske l te mete tèt li avèk Okozyas la, Senyè a pral kraze sa l te bati a. Kisa? Batiman yo kraze. Bato yo. Bato yo wa a te bati yo, yo kraze. Letènèl ki kraze yo. Nou pral wè tout sa yo pi devan. Yo pa janm rive vwayaje pou peyi Tasis. Jozafa mouri, yo antere l nan tonm wa yo nan lavil David la. Se pitit li Joram ki moute sou fòtèy la nan plas li. Yo te fè l bato yo pou yo te vwayaje ale jis nan peyi Tasis, men la nou wè Letènèl te kraze bato yo, e wa Okozyas pa t janm gentan rive nan peyi Tasis, e nan pakou yo, misye te gentan vini li mouri. Kounye a la se te pitit li, yo rele Joram, ki te monte sou fòtèy la nan plas li. Se li, se Joram ki te monte plas nan plas Okozyas. Ah! Wow, mwen li twòp vèsè paske se te 36, 37. E m gentan nan 21 vèsè premye. Ok, pa mal, pa mal. Paske se yon esplikasyon kanmenm. Se yon esplikasyon kanmenm anplis nou jwenn. Ok. La a, nou wè ke, la a nou wè, e, Wa Wa Jewochafa ki te voye moun sa yo. Se lè Salomon te vin Oke. Se lè, se nan moman Salomon te vin peche devan Bondye Izrayèl la. La, li te vin peche devan Bondye Izrayèl la. Paske nou wè kote Bondye te vin pran desizyon pou l kraze bato yo. Ok. Izrayèl te vin divize, apati de la Izrayèl te vin divize an de. Izrayèl te vin tout divize an de. Nou pral li pou ou nan 2 Esdras chapit 13, vèsè 39 rive jis 46. Nan 2 Esdras 13. Ok. E m ap ba nou yon ide. Pinga nou janm met nan tèt nou se gwoup relijyon ki kapab fè ke nou parèt pwòp devan Bondye. Pa gen afè relijyon. Pa kritike relijyon. Men, swiv konsèy Bib la. Swiv sa moun nan pataje avè w ki soti nan Bib la. Se li ki enpòtan. Paske moun nan gen dwa fè yon relijyon e li li l ap li pale w de yon vèsè ke ou menm ke ou pa t janm tonbe sou li nan Bib lan, men ki trè enpòtan. Men kounye a, paske ou vin sou li avèk yon emosyon, piske li nan yon relijyon ki diferan avèk ou menm, ou pa pran sa l di a an chaj, ou pa ba l enpòtans. E poutan, se te vèsè sa a, kòmsi ki ta pral, kòmsi, e aprann ou yon seri de bagay, yon seri de verite nan Bib la. Wi, la mezanmi, nou nan 2 Esdras, Chapit 2 Esdras. Esdras, 2 e 2 Esdras. Han. Nou konnen gen yon gen yon bagay e ke prèt chèf women yo fè. Ke liv ki se liv Esdras la, Se yon liv kòmsi m te kab di w 2 Esdras la, nèg yo etire nan Bib lan, paske nèg sa yo se nèg k ap sèvi zidòl. Konprann, se nèg k ap sèvi zidòl yo ye, e yo pa renmen, e liv sa gon seri, yon pakèt sekrè kache ladan l, se kòmsi m te kab di w se liv tankou liv Apokalips, liv Danyèl la, yo pale w de la pwofesi. Sa vle di ke m jwenn Esdras la, men mwen pa gen 2 Esdras. Men sa pa enpeche kanmenm, m ba nou esplikasyon yo. Nou menm, m pa vle tounen, m pa vle fè bak, men m te ka al download liv la. M te ka al dèyè l sou entènèt, dayè li sou entènèt. M ta pral dèyè li pou m kapab ba nou verite ki anndan l yo, ki kache anndan l yo. Ok. Sa deranje m on ti kras, paske m pa t janm konnen, men sof ke m te konnen nèg yo, yo etire, gen bib ou pa jwenn 2 Esdras la, paske nèg yo, yo etire 2 Esdras la. Paske yo pap janm kite ou konnen sa k ap enpòtan pou yo. Nèg sa yo, yo te gen plis posiblite, nou konnen e pakou pou legliz kretyèn te soti anndan legliz katolik, nou konn tout bagay sa yo, sa vle di nèg sa yo se te, se son de nèg ki te gen anpil pouvwa e nan sa y ap fè, ok, paske nèg sa yo se nèg ki renmen, m di nou ki renmen bay idolatri yo anpil, se nèg kòmsi sa ki enpòtan yo, yo pap kite nou tande yo, yo fè, yo ka fè yon pakèt travay. E chè. Men kanmenm, e m ap esplike nou yo. Daprè 2 Esdras, chapit 13 la, vèsè 39 la, e pou n kòmanse li, se la menm moun sa yo, Jan te wè yon foul moun. Ou konprann? Y ap pale nou de yon foul moun ke yo te wè e Esdras ap pale nou de yon foul moun. Men se menm moun sa yo, se menm moun sa yo ke Jan te wè nan Apokalips. Se sa m di nou, liv sa yo, liv sa yo se son de liv m te kab di nou ki pale de menm bagay. Konprann? Se liv a pwofesi yo ye. Kounye a, li di konsa, ebyen, nou wè ke, nou wè desizyon yo te pran an palan de branch, de 10 branch. Kounye a la, n ap pale de pèp Izrayèl la. Ke lè ke yo te vin peche devan Bondye. Epi se la pèp sa a, yo te gen pou te kite peyi yo, yo te gen pou yo dispatche tout kote. Oh. Sa fè m mal anpil paske m p ap jwenn liv la pou m esplike nou bagay yo byen. M p ap jwenn liv la. Fòk mwen ta tounen nèt.